Vini m ba l, vini. Gade. M rate yon kou menm. Maïka se yon kay vòlè. Gade. M rantre anndan kay la menm. Gwo midi wi papa. Moun yo ap manje nan salon an menm. M rantre anndan kay la pa gen pèsonn ki wè m. Gade. Devèn pou mwen blòdè, m pa sot avè anyen non menn. Sa w di la menm? Kouman w fè pa jwenn anyen an? M pa jwenn anyen menn, m pa jwenn kòb, m pa jwenn anyen menn, menm telefòn menn m pa jwenn non nèg. Yo m fon move san menn, yo m rale zam mwen menn pou m tire blòdè. Non monchè, w pa ka tire konsa non. Se konsa w ye menm. Ou chonje jij la nou t al fè avan yè? Wi. Chonje. Se tèlman w renmen fè bri. Ban m yon plim pou m ba w mete nan bouch ou pou w pa fè bri. Pou n wè si n ka jwenn yon bagay pou w fè bri. Men w wè plim poul la te tonbe sou pye moun. Men sa k te pase? Èske yo te sispèk sa menm? Èske yo te wè sa menm? Non, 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 laverite yo pa t sispèk sa. Ah monchè. Yo, m p ap ba w manti men. Ou wè kou a m rate la menm. Yo. Ou wè m pral sot nan lari a la? Ou wè m nan lari a la blòdè? Kwakèl moun m jwenn nan m ap fouye l. Ou wè m mache prepare m mache ak tout zam. Ah, misye genlè se yon gwo vòlè. Misye moutre m li gen kran. Ou wè mesye, mwen menm m se yon gwo vòlè tou mesye. Ki vòlè w ye menm? Ou yon ti vòlè mache koupe bannann moun, moun ap pale de yon gwo vòlè. Mesye, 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 pa jwe. Lè fini pa gen moun ki rantre w la. Moun ap pale pawòl bay moun. W ap aprann vòlè o se yon gwo vòlè w ye? Kòmsi, sa vle di la, nou menm jan mwen, ti bagay sa m wè nan senti w la la, sa vle di se vòlè ou ye pou sa? Wè sa, la gen bagay. Ban m ba w yon bagay. Èske se vòlè w ye? Mwen wi, se yon gwo vòlè. Mwen se yon gwo vòlè menm. Ou wè m pi gwo vòlè pase m. M pi gwo vòlè pase m. Kòm ou di kon ti vòlè bagay moun mwen ye. Mwen m pa kwè w vòlè pase m. M pa kwè w vòlè pase m. Sa di sa m wè nan senti w la la, sa vle di avèk ti sa la ou fouye moun. Ou e ti poul moun. Ou rantre kay moun. E ti poul moun, ti ze poul moun w ap mache, w ap mache, w ap mache pran menm. Mwen m pa nan bagay sa yo. Sa vle di ou rantre kay moun, ou al vòlè. Jan m wè, si ou menm sa, jan m wè nou ye la, nou rantre kay moun, n al kase kay moun. Ou tande? Mwen m pa kase sèl kay vòlè. M kase bank, m ka, ou pa vòlè pase m blòdè. Mwen sa m fè pou viv ou tande blòdè. Se nou pa konn sa n ap di a. Ou di ou kase bank. E sa m fè menm? E ou menm? Ou kase kay? Ou ti vòlè ki raz ou ye menm. Kay la twò piti pou nou. Lè w wè nou sou bendjeng nou nan lari a, kay twò piti pou nou pou nou. Ayayay. Genlè nèg sa yo vle rantre m vre wi. Ou pa anyen menm. Sa fin wè moun ap pale bay. Wa wa vin rantre sa. Mwen mwen arestasyon mesye. Mwen m son polisye. M pa konn kiyès ki bandi, m pa konn kiyès ki vòlè antre nou menm la. Nou an eta de arestasyon. Miche k vòlè. Ou gen kè ou di mwen menm vre. Miche.